Alò, lè m di baton pou l remèt lidèchip pèp la bay Jozye pou kontinye mach la. Moyiz te vle fè si ke nouvèl jenerasyon sa konnen kisa yo dwe fè pou yo viv. E se la Moyiz ta pral pran ti tan pou raple yo tout sa Bondye te di ansyèn jenerasyon. Li ta pral di yo, granpapa nou, papa nou te echwe paske yo pa t fè Bondye konfyans. Nou menm ki pral rantre, nenpòt sa Bondye mande nou fè, fè l. Se sa ki va kle reyisit nou. E lè l fin drese lis tout benediksyon devan yo, si yo obeyi Bondye. Aprè, li drese yon lis de tout malediksyon k ap tann yo tou si yo dezobeyi Bondye. Moyiz pral di jèn jenerasyon sa, jodi a m plase devan nou lavi e lamò. Chwazi lavi. Chwazi lavi, mwen te wè avèk nou, vle di obeyisans a la parole de Dieu. Chwazi lanmò vle di dezobeyi oubyen dezobeyisans a la parole de Dieu. Lè w dezobeyi Bondye, ou chwazi lanmò. Lè w obeyi Bondye, ou chwazi lavi. Osi senp ke sa. Answit, nou te wè avèk nou, ki kalite vi n ap pale? Èske se yon vi de kalite oubyen vi de kantite? Nou te wè se tou lè de. Lè nou di w chwazi lavi, nou di w chwazi yon vi an kantite. Paske lè w obeyi Bondye, pawòl Bondye di, w ap viv lontan. Men n te di tou se yon vi de kalite. Li di, lè w obeyi Bondye, w ap viv ere. E di, ou kab viv byen, an menm tan w ap viv lontan tou. Lè w chwazi obeyi Bondye. Men n te pote presizyon, sa pa vle di tout moun ki mouri bonè, se paske yo pa t obeyi Bondye. Gen de zeksepsyon a tout règ. Men nòmalman, lè w obeyi Bondye, ou mennen yon vi de kalite e yon vi long. Mentnan, lè n te fin wè sa avèk ou, nou te pran yon ti tan e nou te kòmanse wè kèk prensip ke Moyiz te bay pèp sa pou di yo, si nou vle chwazi lavi, men sa pou nou fè. E dimanch dènye m te wè avèk ou, premye chwa yon moun bezwen fè nan kesyon chwazi lavi a, se adore Bondye sèlman, pa janm tonbe nan idolatri. Premye chwa, si w vle viv tout bon vre, yon vi de kalite, yon vi de kantite, enben, chwazi sèvi Bondye sèl, pa tonbe nan idolatri. Paske idolatri revòlte Bondye. Ou dwe renonse a lidolatri. Se te prensip nimewo 1 ke m te wè avèk nou. E m te montre w gen de moun, alò, de gwoup moun, dimanch lan, ki te chwazi lanmò. Aparamman, yo chwazi lanmò. Men yo chwazi lanmò nan zye tout moun, paske yo te vle obeyi Bondye. Premye gwoup la, se te Chadrak, Mechak, Abednego. Nèg yo rive yon lè, yo mete yon idòl devan yo pou yo adore, nèg yo di, nou prefere mouri. Yo chwazi lanmò nan je tout moun. Epoutan, chwa lanmò sa te vle di yo te chwazi lavi. Yo te chwazi lavi. E Bondye te pwouve l pou l te di yo, paske nou chwazi lavi, m ap ban nou lavi. E l desann nan founèz la, li rache yo. Nou te wè Danyèl egalman. Lè yo refize pou Danyèl pa priye, pou l al priye wa, yo pa dakò pou l priye le Dye vivan e vrè, Danyèl di, mwen prefere mouri. Li chwazi lamò nan zye tout moun. Men lefètke se obeyi l obeyi Bondye pandan l chwazi lamò la, se lavi li chwazi. E Bondye desann nan fòs lyon an, li rache Danyèl. E m te fini pou m te di w, menm si dèfwa gen de chwa ke w ap fè, moun santi se lanmò w ap chwazi, paske w pa deside dezobeyi Bondye. Depi se obeyi ou obeyi Bondye, menm si l sanble avèk lanmò, konnen se lavi ke w chwazi. Maten an, mwen pral wè kat pyèj avèk ou pou pa tonbe nan idolatri. Kat pyèj. Pou veye sa. Paske jiska prezan, m poko ka kite nimewo 1 an. Prensip nimewo 1 sa, pa tonbe nan idolatri. Pa tonbe nan idolatri. Nou pral wè kat pyèj anpil fwa k mennen moun nan idolatri. Pou veye kò w, pou pa tonbe ladan, paske n ta renmen ke w chwazi lavi. Alò, nou pral fè yon ti jwèt maten ansanm avèk mwen tou wi, pandan ke n a pral wè kat pyèj sa yo. M gen kat ranje la, m pral bay nou chak responsab youn nan pyèj yo pou mwen. Pi moun nan lè yo pa pè, m pral vin sou nou tou. M pral ban nou responsab kat repons pou mwen moun anlè yo. M ap fin bay moun yo kat pyèj yo, epi nou menm n ap gen kat repons a pyèj sa yo. Kisa moun dwe fè pou pa tonbe nan pyèj sa yo? Donk, m divize legliz la an senk pati maten an. Nou gen bò sa k ap pyèj nimewo 1, pyèj nimewo 2, pyèj nimewo 3, pyèj nimewo 4, epi nou menm anlè a, n ap responsab pou nou bay moun sa yo repons anba pou mwen, pou di yo kisa pou yo pa fè, oubyen, non, kisa pou yo fè pou yo pa tonbe nan pyèj sa a. Ebyen, rapidman, ban mwen, m ap plis fè l an kad ansèyman maten an. Ban mwen di nou de ki pyèj ke m ap pale. Men avan ke m fè sa, an nou li Matye 6, le vèsè 24. Matye 6, le vèsè 24. Matthieu chapitre 6, le verset 24. An nou li ansanm avèk mwen, frè e sè. N a pral wè kat pyèj ke nou dwe evite. Alò, mwen li tèks sa kòm baz de sa ke m pral ansenye nou maten. Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. An kreyòl, pèsonn pa ka sèvi byen ak de mèt an menm tan. Li gen pou l rayi youn si l renmen lòt la. L ap sèvi byen ak youn, men l ap meprize lòt la. Nou pa kapab sèvi Bondye ak lajan an menm tan. E rapidman, vèsè sa gentan ban m yon ti pwoblèm. Li ban m yon ti pwoblèm nan dènye fraz la. Li di ou pa ka sèvi Bondye ak lajan an menm tan. Mwen, m panse l t ap di ou pa ka sèvi Bondye ak dyab an menm tan. Si otè a te vle koyeran ak tèt li, nou pa wè se sa k t ap pi bon? Kisa k konn anfas Bondye? Hein? Kiyès ki ènmi Bondye? Satan, le dyab. Kòmsi m pa konprann poukisa la li di ou pa ka sèvi Bondye avèk lajan. M panse m t ap wè Bondye e le dyab. M pa konn si nou wè ti pwoblèm ki nan tèks la non. M di nou se ansenye m ap ansenye maten an. M pa preche. Gon ti pwoblèm nan tèks la. Bondye pa met Satan anfas li. Se kòmsi Bondye wè bagay Satan sa a, li fin ak dosye sa deja. Li pa ka met Satan anfas li kòm ènmi. Amèn. Donk, dèfwa nou bay Satan twòp enpòtans. Bondye pa bay Satan tout enpòtans. Bondye pa konsidere Satan kòm ènmi l. Li di ou pa ka sèvi Bondye ak lajan. An franse, li di mamon. Donk, mamon se reprezantasyon de yon dye e ki toujou anfas Bondye. Se pa Satan non, ki mamon anfas Bondye. E kisa mamon reprezante? Se sa ke yo tradui an kreyòl la pou nou, lajan. Lajan. Alò, m renmen jan yo tradui l an kreyòl la, men yo te ka mete richès tou. Si w al gade mo orijinal la, se sa l vle di, richès. Men dèyè sa, mo mamon an, gon bagay ki kache dèyè l. Se senbòl dendepandans, kote ou gen tout afè w, ou pa bezwen Bondye. Ou pap ka sèvi Bondye ak richès an menm tan, paske richès gon tandans. Lè w rich, lè w gen anpil bagay, ou vin santi ke ou otosifizan. Ou santi w ka fè sa w vle, lè w vle, jan w vle. Akoz de sa, se bagay sa k toujou trennen nou dèfwa kite Bondye. Tandans pou nou vin pa konprann ke Bondye se sous nou ankò, se nou kounye a k ap jere tout bagay. E Bondye di w p ap ka sèvi de bagay sa an menm tan. Richès, pa dan le sans ke richès se on move bagay, paske richès se on bon bagay. Nou gen anpil sèvitè, sèvant Bondye ki te rich anpil. Men lè w kite richès sa rantre nan tèt ou, ou vin kite richès sa posede w kounye a, li vin tounen yon dye. M ap reprann sa m di a la. Pa gen okenn mal nan posede richès, men pa kite richès posede w. Jou richès posede w, l ap vin tounen yon dye nan vi w. E l pral vin anfas Bondye. L pral vin anfas Bondye. Alò, maten, ban m montre nou yon ti bagay. Tèks la di ou pa ka sèvi Bondye ak lajan an menm tan. Alò, m gen 1000 goud nan men m maten. E pou nou ka konprann tout sa m pral di la de kesyon pyèj yo, men de sa pale. E di lajan ki se, lajan se senbòl, ok, se yon senbòl de richès. Konbyen fwa nou pase yon kote nou wè yo met lajan sou yon pye bwa epi tout moun ap adore l? Si gen moun la k wè sa deja fè m konnen non. Kòmsi yo met lajan yon kote epi y ap chante, Lajan, ou fidèl, ou pa. Konbyen fwa nou konn wè moun ap fè sa? Konbyen fwa ou konn wè moun met ajenou, yo met lajan yon kote, epi y ap met ajenou, y ap kriye, Beni swa lajan! Beni swa lajan! Nou janm wè sa? Epoutan moun ka sèvi lajan. Se pa de moun k ap sèvi mamon. Sa lajan reprezante a, se pa de moun k ap sèvi l. Sa yo poko janm vin nan yon sèvis konsa, kote yo chita epi yo mete mamon anlè, richès anlè pou y ap di, richès, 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 nou adore w, nou beni non w, nou glorifye w. Non. Se sa fè toutalè la nou pral wè avèk ou kòman moun ka sèvi mesye sa. Se ka, ou ka wè nou tonbe nan sèvi l san n pa menm konnen ki jan nou fè rive la. Paske vèsè a di, depi w gen de bagay sa devan w, se swa w renmen youn, ki sa k ap pase ak lòt la? W ap rayi lòt la. Se swa w atache w ak youn, ki sa w ap fè ak lòt la? W ap meprize lòt la. M ta renmen nou kenbe mo sa, meprize lòt la. Anvan m fini, mwen swete ke ou dekouvri. Èske w pa gentan tonbe nan pyèj mesye Mamon? Paske se pa sa w ap tann, se yon lè w pral chita devan misye ki reprezante larichès, ou pral di l, Alelouya, glwa a twa, lajan, ou ka tonbe ladan deja, ou p ap menm konnen si w tonbe ladan. Alò tande esplikasyon ke m pral ba ou maten pou w ka evite kat pyèj a evite. Pou ne pa tonbe nan lidolatri. Pou pa tonbe al sèvi mamon, pou ka sèvi Bondye. Alò, premye pyèj, premye pyèj, se ranje sa n ap bay li. M ap mande ranje sa, kenbe mo sa pou mwen, silvouplè. Imaj, imaj. Nou tande? Ranje 1. Kisa m di n ap kenbe pou mwen? Dezyèm ranje ap kenbe sediksyon. Sediksyon. Twazyèm ranje ap kenbe relasyon. Katriyèm ranje ap kenbe ògèy. Kat pyèj. Ki, bon m gade si nou la avèk mwen. Sediksyon, relasyon, ògèy. Ok. Se kat pyèj pou evite pandan w sou tè sa pou pa tonbe dan lidolatri. E anlè a, lè m fin eksplike pyèj la, m pral di kisa pou fè pou pa tonbe nan pyèj sa. Nou menm n ap pral kenbe kat repons pou mwen. Toulè kat repons yo. Lè m bezwen, m ap mande nou pou nou ban mwen yo, silvouplè. N ap pral kòmanse avèk pyèj nimewo 1. Li pral mande pou m li kèk tèks pou nou maten an. Nou pa bezwen pè, n ap ale rapid. Pyèj nimewo 1. Kisa n te di pyèj nimewo 1 ye ankò? Imaj. Detewonòm 5, vèsè 7, 8. N ap mande teknisyen nou yo ale rapid avèk nou. Detewonòm 5, vèsè 7, 8, 9, jiska vèsè 10. M te pale anpil de sa dimanch dènye, m p ap rete twòp sou li. Men sa pawòl Bondye di. Pou evite pyèj de lidolatri, li di, piga nou sèvi lòt bondye pase mwen menm sèlman. Vèsè 8. Piga nou janm fè okenn estati, ni okenn pòtre ki sanble bagay ki anwo nan syèl la. Alò, ban m fè yon ti kanpe la. Nou sonje m t ap di nou sa dimanch pase. Bondye di Moyiz, di pèp la, lè m t ap pale avè nou sou mòn Orèb, m pa kite pèsonn moun wè vizaj mwen, m pa kite nou wè, n te tande sèlman yon vwa k t ap pale. Se yon fason pou nou pa janm al fè imaj ki sanble avè m. Jou nou fè yon imaj, konn se imaj nou fè paske m pa t kite nou wè anyen. Se vwa nou te tande. Donk, kèlkeswa imaj nou fè pou n di se sa k Bondye, se sa k reprezante Bondye, konn nou tonbe nan idolatri. E Satan fò nan sa pou l pase dèyè imaj sa w fè a. Pou l menm fè w tande imaj la pale. Epi ou menm ou panse se Bondye. E m ap mande nou pran prekosyon avèk sa nan kesyon foto Jezi w gen lakay ou. Gen moun ki sezi, yo tande m di Jezi. Foto Jezi w genyen an, se pa li. Se yon fim, se yon otè ki te jwe fim sa a. Se yon aktè ki t ap jwe yon fim. Se pa li Jezi a. Menm lakwa, frè e sè, menm lakwa, mwen anpil moun gen kwa nan men yo, ki reprezante. Bondye di pa fè okenn pòtre, imaj. M konnen lakwa enpòtan nan lavi kretyèn, men kon ou kòmanse pran kwa, mete yon kote, epi ou renmen kwa, paske se la Jezi te mouri, Satan ap pase dèyè kwa sa, paske Bondye di w non, pa fè okenn kisa? Imaj. Okenn imaj. Sou kèlkeswa fòm lan. E Bondye klè sou sa li di, lè m t ap pale avè nou, nou pa t okenn vizaj. Pa reprezante m sou kenn fòm. Bon, m te gentan pale sou sa, m pa bezwen rete twòp sou sa. Repons anlè a. Moun anlè m yo, nou la, moun anlè m yo? Men repons pou moun sa yo. Pou gwoup 1, Detewonòm 6 vèsè 4, li di, Écoute Israël, L'Éternel notre Dieu est le seul Éternel. Pa janm bliye sa. Gen yon sèl Bondye. Ou pa ka gen 20 imaj tout nou di reprezante Bondye. Gen nan legliz se yon fi, gen nan legliz se yon gason, gen nan legliz se lòt kote, gen kote se yon kote w ale nan chak vil gen youn, kote w ale w al pwostène. Depi w wè gen imaj konsa, konnen w annafè avèk idolatri. Alò, moun anlè m yo, men repons pou nou bay. Gen yon sèl Bondye, moun pa ka wè l. Se li sèl pou nou sèvi. Èske nou la avè m anlè a? Kisa nou di? Gen yon sèl Bondye, moun pa ka wè l, se li sèl pou nou sèvi. Bon, m gade si nou la. Ki pyèj nimewo 1? Ki repons anlè a? Ann nou repete l ankò, gen yon sèl Bondye, moun pa ka wè l, se li sèl pou nou sèvi. Depi w wè gen yon Bondye w ap sèvi, ou wè gen imaj ki gen bagay y ap reprezante l, konnen w annafè avèk idolatri, kèlkeswa fòm li ye a. Paske Dieu est esprit, il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Dezyèm pyèj. Kisa n te di dezyèm pyèj la te ye? Sediksyon. Detewonòm 6. An nou li. Vèsè 10 jisko vèsè 16. E pyèj sa, anpil nan nou tonbe ladan. Gen nan nou pa tonbe nan pyèj imaj la. Nou gentan konnen sa, nou di nou p ap adore fo dye. E nou menm chante, m p ap adore lòt bondye ni lòt bagay ke ou. Nou chante l. Trè byen. Men dezyèm pyèj la gen danje ladan. Ann al li ansanm avèk mwen, frè e sè, pou nou wè kisa Moyiz te di pèp la pou yo veye anpil, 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 anpil. E m kwè Bondye ap pale avèk yon moun maten atravè pyèj sa. Men sa l di. E Senyè a pral kenbe pwomès li te fè Abraram nan. Sa di, nou pa bliye, yo pral rantre Kanaran. Yo pral rantre. Alò, Moyiz gentan ap di yo, men sa k pral rive. Senyè a pral kenbe pwomès li te fè Abraram nan, Izarak ak Jakòb, zansèt nou yo. Li pral fè nou antre nan peyi li te fè sèman l ap ban nou an. Se yon peyi kote n ap jwenn gwo bèl lavil nou pa t bati a. Li di nou pral rantre nan yon peyi la, n ap jwenn kay, n ap jwenn tout bagay, se pa nou ki te konstwi yo. Vèsè 11. Kote n ap jwenn kay plen bon bagay, san se pa nou menm ki te mete yo la. Avèk pi byen fon, alò pi, la pa le puits, pou dlo, nou pa t fouye, n ap jwenn pwi, paske peyi sa te kanpe sou agrikilti, y ap jwenn kote dlo pou yo wouze. Avèk jaden rezen ak jaden oliv nou pa t plante, n ap pral jwenn jaden lè nou vin la. Pou moun ki pa konprann, frè Gilbert, pou moun ki pa konprann benediksyon Bondye, Bondye pral ba yo jaden. Ok. Lè sa a, lè n a fin manje plen vant nou, an nou fè yon ti kanpe la. Ou rantre nan yon peyi, ki sa l di w ap jwenn nan peyi a lè w rantre? Hein, ki sa w ap jwenn? W ap jwenn kay? W ap jwenn pwi pou ka wouze jaden, w ap jwenn jaden. Mwen di bagay sa. Epi di, lè n a fin manje plen vant nou. Vèsè 12. Fè atansyon pou nou pa bliye Bondye. Ou wè lè w alèz, lè w kòmanse alèz nan lavi, alèz la ka vin tounen yon idòl pou ou. Ou vin tèlman konfòtab, ou tèlman santi w byen, kòmsi w pa twò bezwen Bondye ankò. Paske anpil nan nou, sa k fè n ap sèvi Bondye la toujou, se paske nou gen pwoblèm. Amèn. Nou p ap di amèn, m konnen, m konn sa m di a se vre. Ou wè gen nan nou la, sa k fè n ap vin priye, nou wè nou toujou nan sèvis, pwoblèm nou gen k fè sa. Ou mèt kwè m, frè e sè, pwoblèm ou gen k fè sa. Ou wè jou pwoblèm ou rezoud, y ap chèche w, yo pa pran w. Ou konn sa k bèl la? Lè yo rankontre avè w, yo mande w pa w, ou konn sa w ap di? Ban m repons lan non. M pa gen tan. Ou konn sa k fè w pa gen tan? W ap jwi les bienfaits de Dieu, kounye a w pa gen tan ankò. Depi w fin gen kay sa, kay la pa ba w tan ankò pou w vin nan sèvis. W ap netwaye kay la. Depi w fin gen travay sa, ou pa gen tan ankò. Paske w ap travay. Depi w fin gen pitit sa, pitit sa pa ba w tan ankò. W ap, a wè. Depi w fin gen mari sa, ou pa ka vin legliz ankò. Paske mari a okipe. Ou gen madanm lan, ou pa ka vin legliz ankò, madanm lan okipe. Alò, m pa konn si gon moun ki gentan tonbe nan pyèj sa maten an. Moyiz di, lè nou fin plen vant nou, m konnen se lòm nou ye. M konn jan moun ye. Lè nou fin plen vant nou, nou fin manje, nou kouche, nou fin fè, nou fin byen plen vant nou, fè gaz, nou di, oh. Epi w di, m ap viv. Epi yo di w, monchè, Bondye bezwen w la wi. Oh non, m p ap kapab. Jan m alèz la, m ta vin deranje alèz mwen? Non, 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 non. An nou gade sa l kontinye di. Fè atansyon pou n pa bliye Senyè a, li menm ki te fè nou soti kite peyi Lejip kote nou te esklav la. Vèsè 13. Se pou Senyè a, Bondye nou an, ase pou nou gen krentif. Se li menm ase pou nou sèvi, se li menm sèlman pou nou pran pou fè sèman. Ann kontinye. Pa kouri dèyè lòt bondye. Piga n al sèvi bondye pèp k ap viv toupre nou yo. Sanble vant plen ka mennen w nan idolatri. Alò, vant plen isi a senbolize satisfaksyon nan lavi. Kote petèt yon pakèt pwoblèm ou te genyen, pwojè ke w te genyen, yo reyalize, kounye a la, ou ka sezi wè kon kòmanse gen kèlke choz, kounye a w santi Bondye pa sifi ankò, ou pral tonbe nan chèche lòt Bondye. M p ap gade nou. Èske gen moun la ki tonbe nan bagay sa deja vre? Ou wè m pa gade nou non. An nou gade vèsè ki vini apre a. Li di, an nou gade dirèkteman vèsè 16. Pou n ka fè pi rapid. Piga nou sonde Senyè a Bondye nou an, jan n te fè l bò rivyè Masa. Alò, an fransè, li di, Gardez-vous de séduire. Alò, chapit 11, an nou al nan chapit 11, vèsè 16. Chapit 11, Detewonòm 11, bay mwen gen moun k ap pran nòt, ban m bay li. Detewonòm 11, vèsè 16, li di, Gardez-vous de laisser séduire votre cœur, veillez. Pou pa tonbe dans la séduction. Pou pa vin renmen lemonn plis pase w renmen Bondye. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Fè atansyon lè w wè vant ou fin plen pou pa pèdi tèt ou. Ou wè sa vèsè a di? Pou pa pèdi tèt ou. Pou nou pa kite chemen ki devan nou an, pou nou pa al sèvi lòt bondye, pou nou al adore lòt bondye. Gardez-vous de laisser séduire votre cœur, de vous détourner, de servir d'autres dieux et de vous prosterner devant eux. Veye sou kè nou. N'aimez point le monde, les choses qui sont dans le monde. Frè e sè, tout sa ou wè la sou latè, tout sa ou konnen gen sou latè yo, yo la pou sèvi nou. M ap konprann sa m di a la. Tout sa nou wè sou latè, frè e sè, Bondye kreye yo pou nou. Lefè ke Bondye kreye yo pou nou, se nòmal pou yo a dispozisyon nou, lè n bezwen pou nou jwenn, pou nou fonksyone. Bondye pa kreye yo pou renmen bagay sa yo. Bondye kreye yo pou renmen on sèl moun. Kiyès li ye, frè e sè? Li menm. Jou ki te kè w kòmanse renmen les choses, ou tonbe dans lidolatri. Paske ou pa t kreye pou sa. Bondye pa t kreye kè w. Bondye pa t kreye w kòm jèn gason, jèn fi, kòm mesye marye, timoun pou w ap renmen bagay. Les choses. Bondye kreye w pou w renmen l, e pa pou renmen les choses. Les choses sont là pour vous servir. Yo la pou ou. Ou sèvi avè yo, aprè sa w jete yo, ou pran yon lòt, ou kontinye fonksyone, ou manje, ou bwè, pou yo sèvi w, pa pou renmen. Depi w renmen yo, pwoblèm. E sa k fè gen yon vèsè ki di, l'amour de l'argent est la racine de tous les maux. Se pa lajan pwoblèm nan non, se lè w kite kè w al renmen lajan, paske lajan pa t fèt pou renmen, lajan te fèt pou sèvi. Kounye a, mo tonbe nan renmen lajan. Moun anlè m yo, ki repons a moun gwoup 2 yo? Tande repons lan. Ou dwe renmen Bondye ak tout kè w, tout fòs ou, tout nanm ou, tout panse w. Se sa k repons lan, wi. Pou w pa tonbe nan pyèj sa, pa kite kè w al renmen choz yo. Kisa pou w fè? Renmen Bondye. Alò, moun anlè m yo, ban m ban nou yon ti slogan pi byen pou nou ka kenbe pou mwen. Pa tonbe damou richès. Sa se repons lan sa. Pa tonbe damou richès, renmen Bondye ak tout kè w, ak tout fòs ou. Èske n ka di sa pou mwen anlè a, silvouplè? Ann ale non. Pa tonbe damou richès. Renmen Bondye ak tout kè w, ak tout fòs. Sa se repons pou moun ki vle tonbe nan sediksyon yo. Renmen Bondye ak tout kè w. Paske gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, ou pa ka pèdi yon founo pou yon pen. Bon, Bondye ki mèt bagay yo. Bon, e li k ap ba w, kounye a w chwazi al sèvi bagay yo, pa sèvi Bondye ki mèt bagay yo. Ou pa ba la san sans. Pa pèdi yon founo pou yon pen. Founo a pi enpòtan ke pen an. Ban m gade si nou la. Premye pyèj. Repons anlè a. Enhen. E. An nou reprann lan, moun nan ba pa tande. Gen yon sèl Bondye, moun pa ka wè l, se li menm sèl pou nou sèvi. Pyèj nimewo 2. Se pa nou, se pa nou. Ranje sa. Non, non, avan, avan. Ki pyèj nou an? Sediksyon. Sa vle di ou vin renmen bagay sou latè. Ou sedwi, ou kite yo pran kè w. Ou tonbe damou richès sou latè. Mentnan, ki repons anlè a? Pa tonbe damou richès. Renmen Bondye avèk tout kè, tout fòs. Mèsi. N ap kontinye. M ap al tounen sou nou ankò, kenbe yo, paske fò m fè rapèl de tanzantan. Twazyèm ranje, ki pyèj pa nou an te ankò? Relasyon. Ann al gade pyèj nimewo 3, Detewonòm chapit 7. Detewonòm 7, vèsè premye. N ap rive nan vèsè 4. Ann nou li ansanm. Senyè Bondye nou an pral fè nou antre nan peyi nou pral pran pou nou an. Li pral fè sèt nasyon ki gen plis moun pase nou, ki pi fò pase nou, kouri met deyò devan nou, ki vle di moun yo, moun Èt yo, moun Gigach, moun Amori, moun Kanaran, moun Perèz, moun Evi ak moun Jebis yo. Vèsè 2. Senyè Bondye a pral lage yo nan men nou. Nou pral bat yo. Lè sa a, se pou nou detwi yo nèt tankou yon ofrann pou Bondye nou an. Piga nou pase. Ann nou li avè m nan ranje 3. Piga nou pase okenn kontra ak yo. Piga nou gen pitye pou yo. Vèsè 3. Piga nou marye ak moun sa yo. Pa kite pitit fi nou marye ak pitit gason yo, ni pou pa kite pitit gason nou marye ak pitit fi yo. Paske, ki sa k ap pral pase si nou kite sa fèt? Moun sa yo pral pran tèt pitit gason nou yo, y a fè yo vire do ban mwen pou y al sèvi lòt bondye. Si nou fè sa, Bondye va fache sou nou. La disparèt nou la pou la. Ann fè yon kanpe la. Ki lòt bagay nou wè k konn mennen moun nan idolatri la? Kalite relasyon ou genyen. Gen de moun w al fwote avè yo. Gen de moun w al nan kontra avèk yo. Ou panse w fò? Vle pa vle, moun sa ap mennen w nan idolatri. Lè w wè pawòl Bondye di nou, kòm jèn gason, jèn fi, pa mele avèk moun ki pa gen menm fwa avè w la, se pa paske Bondye pa vle w viv, non, se paske l konnen to ou ta, moun sa a ap gen pou trennen w kote w pa t janm swete rive nan lavi. Ou pa vle tonbe nan pyèj idolatri, gen de kalite relasyon, evite yo, koupe yo. Se vre nou se de zanmi, nou leve ansanm, nou grandi ansanm, nou te nan menm lekòl, men gon kalite relasyon w pa devlope ak moun konsa. Yo pa voye w al ènmi ak moun non, men moun sa pa ka pi bon zanmi w. Vwa pou w ta pral marye avèk yon moun konsa, ki pa kwè sa w kwè, ki pa sou menm lin avè w, w al marye avè l. Menm si w jene, jis pa ka sipòte. Menm si w priye. E m ap, a tout jèn k ap koute m maten, ki poko fè chwa marye, al mande moun ki te fè chwa sa yo deja, sa y ap pase. Anvan w gentan di, mwen menm, sa pa anyen, okontrè, je vais faire de l'évangélisation par le mariage. M ap marye avè l, l ap al konvèti. Se sa. Se sa. Al mande moun ki gentan fè sa deja, èske yo gentan konvèti moun nan? Okontrè, daprè eksperyans, olye se ou k konvèti moun nan, ou ka sezi wè se li k konvèti w. Detewonòm 12, vèsè 29. Detewonòm 12, vèsè 29. Ann nou gade sa Bondye di pou menm pyèj sa a. A ou menm k ap koute m maten an, yo pa voye w al ènmi ak pèsonn, men gen de moun, se pa li k pou pi bon zanmi w. Ou pa meprize pèsonn, tout moun se moun, tout moun kreye a limaj de Dye. Men moun sa a ou pa ka pase plis tan nan vi w avè l paske l ap enfliyanse w nan move chemen. Gon relasyon w genyen l ap mennen w kareman nan idolatri. 12 vèsè 29. Lè Senyè a, Bondye nou an, va fin disparèt nasyon yo sou chemen nou, pou nou ka anvayi peyi yo a, lè n'a fin pran peyi a nan men yo pou nou ka rete nan nou menm ladan l, tande sa l di pou yo pa fè. Vèsè 30. Ann gade, atansyon, pou nou pa kite yo pran tèt nou pou nou fè menm jan ak yo. Apre sa, apre Senyè a fin kraze nasyon sa yo devan nou, pa konprann pou n al suiv move egzanp yo. Pa chèche konnen ki bondye yo t ap sèvi, ni ki jan yo t ap sèvi yo. Lèfini pou n al fè tankou yo. Alò, ban m fè yon ti kanpe la. Gade an franse, li di, Gen enfòmasyon ou pa bezwen konnen. Lè moun ap pataje enfòmasyon avè w sou ansyen dye, di mèsi bokou. M pa bezwen konn tout detay sa yo. Paske kiryozite dèfwa, nan anvi konnen. Anvi konnen konn mennen moun lwen. Kòmsi w bezwen fè yon eksperyans, w al gade. Ban m fè yon eseye pou m wè sa k ladan l. Lè w vle tounen an, l ap twò ta. Jèn gason m, jèn fi m yo k ap tande nou, tande sa m ap di nou la maten an. Gen de eksperyans, ou pa bezwen al eseye fè yo. Ou gentan konn vrè Dye a, rete avèk konesans ou sou vrè Dye. Gen de eksperyans, ou pa bezwen al eseye fè yo. Alò, lè m rive la, m gon ti bagay m vle di. Semèn sa m t ap pale avèk yon sèvitè. Li di m, Pastè, gon ti pwoblèm nan levanjil la vre wi. Gon ti pwoblèm. Paske lè m ap gade lòt moun yo, lòt moun yo, m santi moun yo gon pwisans. Yo gon pwisans. E misye di m, m ap swiv kèk pòs sou Facebook, plizyè fwa y ap di sa vre, kòmsi gen de bagay yo wè moun ap fè epi yo di, men yo, men sa, e sa pwisans. Bon, kot kretyen yo menm? Kot kretyen yo pou montre kisa Bondye pa yo a ka fè? Bon, men moun sa ap montre vre, y ap manje boutèy. Ou wè, e pa di m manti non, yo pran boutèy la vre. Yo kraze l, yo vale l, yo pa genyen. Pi, bagay sa yo atire moun. Yo moute pye bwa tèt anba. Se pa vre? Gen nan yo ki mache nan dife. Nou pa konn wè sa? Gen nan yo menm ki vole lannwit. M pa konn kòman nou rele yo. Yo di gen nan yo ki vole lannwit. E sa ki pi tèrib la, yo di gen nan yo, menm si w wè yo lajounen, yo pòv. Men leswa, menm avyon yo gen. Yo gen bis, yo gen kamyonèt, yo gen motosiklèt. E menm tande dèfwa, gen nan yo k fè aksidan leswa. Antanke jèn, m konnen jèn gason, jèn fi m yo k la k ap koute m. Lè w tande bagay sa yo, premye bagay ki nan tèt ou, a, mesye, sanble gon bagay, gon pwisans vre nan bagay sa. Fò m ta va al gade. Ban m poze kesyon pou m konn kisa l ye. Avan m al pi lwen, ban m mande yon bagay. Kisa bagay sa itil moun k ap fè l la? Manje boutèy la? Reponn mwen. Lè moun nan fin manje boutèy li devan w, letono, paske l manje boutèy. A kisa sa itil moun nan, sosyete a, peyi a? Reponn mwen. Ou ta dwe poze tèt ou kesyon sa, men ou manje boutèy, men kisa sa amelyore nan vi w ou menm k ap manje boutèy la? Kisa l fè pou moun ki bò kote w yo? Èske l vin fè yo pi alèz nan lavi? Ki sèvis bagay sa rann peyi a? Ou fin manje boutèy ou epi se fini. Omwen, si n t al fè yon konkou entènasyonal, n al manje boutèy nan kèk chanpyona, nou chanpyon, omwen m ta di moun sa a, bagay la itil li. Men kisa sa itil, finalman? Kisa sa itil w ap monte pye bwa tèt anba? Kisa sa itil ni ou menm, ni moun ki bò kote w, lè leswa ou gon avyon? Pandan ke lè w je klè, menm yon bisiklèt ou pa genyen. M ta renmen nou reponn mwen kesyon sa, frè. Kisa sa itil fanmiy ou? Ou gon avyon leswa. Ou gon bèl bis leswa. Men lajounen, lè w bezwen deplase vre nan kò w tout bon vre, ou pa gen anyen. Kisa sa itil sosyete a? Pawòl Bondye di, nou pa bezwen chèche konnen yo, paske yo pa itil anyen. Yo pa itil nou anyen. Ou pa bezwen al chèche konprann yo. E m ap tou reponn ou maten an. Si se sa w ap tann pou Bondye fè nan levanjil, pou w ka kwè nan levanjil, ou mèt rete Jan w ye a, Bondye p ap janm fè l paske Bondye pa Bondye show off. Oh, m ap repete sa m di a la ankò. Si se sa w ap tann pou kretyen yo kòmanse ap manje boutèy, monte pye bwa tèt anba, pou yo ka montre yo gen pwisans, ou mèt rete kote w ye a paske Bondye pa Bondye show off. Lè Bondye fè yon bagay, se yon bagay ki itil. Lè Bondye fè yon mirak, li geri moun nan, li fè mirak la avè w, ou wè l geri. Ni Bondye pa pral fè mirak pou ou pou ka fè w plezi. L ap fè mirak lè mirak la selon volonte l. M pa ka vin la pou m vin pou m ka fè w konn konprann Bondye gen pwisans, pou m al fè yon manifestasyon la pou m ka konvenk ou. Bondye pa dakò bagay sa yo. Tèlman Bondye pa dakò sa, lè Satan te vin tante Jezi, ou konn sa l te di Jezi? Si w se pitit Bondye a vre, fè yon show off pou mwen. Fè wòch yo tounen pen. Ki sa Jezi te fè? Pitit Bondye a. Hein? Li di, l'homme ne vit pas de pain seulement. Li di, m pa nan show off. M pa pral, ok, lè w di m fè pen, fè wòch tounen pen la, sa sa pral itil? E poutan, Jezi te gen pouvwa, wi, pou fè tout bagay tounen pen, si l te vle. Li tèlman gen pouvwa sa, pi devan, li pral bay 5000 moun manje. Se pa sa? Li pral fè mirak pou l bay moun yo manje, ke li te gen pouvwa sa, men li pa nan show off. Apa lè Mari te vin kot Jezi, li di Jezi, a, moman rive, frè l yo vin di, a, gon moman la wi, degaje w, fè yon mirak pou moun yo wè. Jezi di non. Mon heure n'est pas encore venue, paske m pa gen okenn mirak m pral fè pou fè moun plezi, pou fè show off. E poutan, kon lè l la rive, li fè dlo tounen diven. Kon lè l la rive, l al nan tonbo a, li di Laza, leve. Men l p ap fè l selon lè pa w, jan w vle. Non, l ap fè l lè l dwe fè l. Veye show off sa, pa kouri pri nan pyèj sa yo, paske w wè moun ap fè gwo bagay, w ap di, mezanmi, sa gen pwisans sa, fò m al konn pwisans sa. Men a kisa pwisans sa itil menm finalman? A kisa pwisans sa itil? M konn se jèn nou ye. Nou anvi parèt, nou anvi wè. Men veye, veye. Gen de enfòmasyon pa chèche konnen yo. Se sa k fè m ap fè yon ti li pou nou, yon tèks. Alò, anlè a, men repons a moun sa yo. Detewonòm 7 e Detewonòm 13. Detewonòm 7, Detewonòm 13. Rapidman, m ap fè yon ti li pou ou, kèk vèsè pou konprann avan m di w kisa pou w al di m. Li di, vèsè 5, Detewonòm chapit 7, vèsè 5. Li di, vwasi, okontrè, ou menm k ap koute m maten, men kòman pou fonksyone ak moun sa yo, k ap fè show off sa yo, k ap montre yo gen pwisans ki p ap itil anyen vre, pou yo ka kaptive moun. Men sa pou fè. Demoli tout otèl yo. Kraze tout estati yo. Rache tout poto Achera yo. Boule tout zidòl. Paske w se yon pèp ki sen. Pa mele nan jan de bagay sa yo. Alò, nan chapit 13 la, ann al rapidman nan chapit 13, paske m pa vle ret kenbe w twòp. Nan Detewonòm chapit 13, li di, e si w gen ti tan, lè w rive lakay ou, li tout chapit la. M ap jis sote kèk vèsè pou ou. Li di, si yon lè, ou ta rete konsa, gen yon pwofèt ki vin nan mitan nou, yon moun ki konn fè vizyon, epi se yon moun ki konn fè gwo siy. Sa m fèk sot ap pale la. Ap ba w siy. L ap fè mirak. L ap fè tout bagay. Ann nou ale nan vèsè 13, li di, si moun sa a fin fè tout bagay sa yo, kounye a l pran tèt ou, li montre w vre l gon pwisans, aprè sa li di w, ann al sèvi lòt bondye. Gon bagay pou fè ak moun sa. Se pa yon vrè pwofèt li ye, se yon fo pwofèt. Donk gon bagay pou fè avèk li. Donk yon pwofèt konsa, m ap jis rakousi l pou nou, Labib di se pou pèp la te pran moun sa, kalonnen l ak wòch, fini avè l. Paske moun konsa se yon danje. Paske l ap trennen moun kite le vrè Dye. E sa m renmen an, nan chapit 13 la, pou Pou m pa kenbe nou twòp, m ap jis ban nou rezime a. Li di, si se manman w, madanm ou, pitit ou, frè w, sè w, yon zanmi w, k ap di w an sekrè, ann al sèvi lòt bondye. Bondye di nou konn sa pou nou fè? Paske se ou l te di sa an sekrè. Premye moun ki pou kalonnen lakòch la se ou. Pa jwe ak sa. Pa kite bagay sa pran pye nan mitan nou menm, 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 menm. Alò, pa gen bagay sa ankò pou y al nan kalonnen moun, pa di w al tire wòch sou moun. Jodi a, m ap pale w de sa k te konn gen nan pèp Izrayèl. Mentnan, pou jodi a, kisa n ta dwe fè? Kisa n ta dwe fè? Lè w ta jwenn yon moun, yon zanmi w, yon bon baz ou. E m renmen tèks sa wi, nan Detewonòm 13, lè w li w ap wè sa, li di, yon zanmi w ke w renmen menm jan ak pwòp tèt ou. E di yon bon baz ou. Nèg pa w. Epi k ap pale avè w an sekrè, k ap di w, monchè, an nou, ann al fè kèk esè nou menm. Ann al fè tèl bagay nou. Ann al eseye nou pa tèl bagay menm. Epi, nan tan lontan, Bondye te di pèp la, lè, al denonse misye. Epi lè yo met misye yon kote pou y al touye l, premye moun ki pran wòch la pou tire se ou, paske se avè w l t al pale an sekrè. Alò, jodi a, nou pa nan vyolans konsa ankò. Bondye fè tout moun gras. Si w ta gen yon zanmi k ap fè w sa kounye a, men repons lan, kraze relasyon sa. Èske n tande sa m di a la, frè e sè? Ki sa m di pou nou fè? Anlè a, ki sa pou nou fè? Kraze relasyon sa. Epi, ajoute dèyè sa pou mwen, pito w pèdi yon moun olye w pèdi Bondye. Anlè a, ki repons souple? Kraze relasyon sa, pito w pèdi yon moun olye ou pèdi Bondye. Sou kèlkeswa fòm relasyon sa te ye a, kraze l. Si moun nan ap pale avè w an sekrè pou al nan idolatri. Anfen, katriyèm ranje, ògèy. Ògèy. Detewonòm 8. Detewonòm 8. E se sou sa n ap fini maten. Pa bliye non, m pral retounen sou lòt ranje yo, wi, pou n al di m ki pyèj e ki repons. Ògèy. Li di, Detewonòm 8, vèsè premye, vèsè 10. Ann ale dirèkteman nan vèsè 10, pou nou pa bezwen pran tout tèks sa. Vèsè 10. Ou wè bagay plen vant sa tounen ankò. Paske Bondye konnen plen vant, satisfaksyon se yon danje. Men lè n a fin manje plen vant nou, n a fè lwanj Senyè Bondye nou an pou bon peyi li te ban nou an. Wè sa, l ap pale avèk moun ki trè espirityèl yo la. Ou fin plen vant ou, kounye a w ap chante la glwa de Dye. Vèsè 11. Veye kò nou, pou nou pa janm bliye Senyè a, Bondye nou an, pou nou pa janm neglije kòmandman, lòd ak prensip m ap ban nou jodi a. Etidyan m yo, m pa konn kot n ap gen pou n ye demen. Ou wè katriyèm pyèj sa? Se ladan nou renmen tonbe. Lè w wè ou fin rive nan apoje ministè w, kote kounye a yo pral konnen w genyen papye teyoloji nan men w. Ou santi w fin rive, veye kò nou pou nou pa bliye Senyè a. An nou kontinye, vèsè 12. Lè n a fin plen vant nou, plen vant lan tounen ankò. Lè n a fin bati bèl kay pou nou rete, vant lan plen, pwoblèm lojman rezoud, kounye a w gon kay pou rete. Lè n a wè bèf nou yo, kabrit nou yo, mouton nou yo ap peple, sa vle di biznis ou ap mache trè byen. Lè n a wè gen lò ak ajan an kantite, lè n a wè tout byen nou yo ap vin pi plis chak jou, sa vle di ti kanè bank ou, rezèv ou gon ti kichòy ladan. Vèsè 14. Kisa l di pou n pa fè? Pa kite lògèy vire tèt nou pou nou bliye Senyè a, Bondye nou an ki te fè nou sòti kite peyi Lejip kote nou tounen esklav la. M sonje yo rakonte m istwa sa wi, gon moun ki te legliz, epi Bondye beni l, li vin gran konnya, on lè yo pa wè l, yo mande l sa k pase, li di djèt la, avyon an vin twò gwo pou ti èpòt sa. Nou konn sa k ti èpòt la? legliz. Kounye a l pa ka vin legliz ankò paske li vin yon pi gwo avyon. Avyon sa pa ka desann nan ti espas sa ankò. Veye sou kè w pou pa kite ògèy vire tèt ou. Vèsè 17. Pa janm mete nan tèt ou se kouraj ou ak fòs ponyèt nou ki fè nou gen tout richès sa yo. Oh, m renmen tande kèk moun k ap pale ki di w mwen se redi m redi wi pou m gen sa m genyen an. Ou kwè se vre? Ou kwè se redi w redi vre? Ou kwè se redi w yo vre k mete w nan nivo w ye a? Oubyen se la grâce de Dieu? Ou wè lè w reyisi, ou vle pran kredi a pou ou. Olye w di Bondye mèsi, ou di se ou ki redi di pou bay tèt ou sa w posede. Wi m konnen w redi, ou travay. Men kiyès ki ba w fòs pou redi a? Kiyès ki ba w entèlijans pou redi a? Kiyès ki ba w sante? Piga w janm pèmèt ou yon jou, si w pa vle tonbe nan idolatri, pou rive yon lè pou w ap di se ou, si mwa. Gade m. Gade m. Depi w rive nan sa, ou vire kareman nan idolatri. Ou konn kiyès w ap adore kounye a? Tèt ou. Ou vin met tèt ou anfas Bondye kòmsi kounye a se ou ki sous la, e pa Bondye ankò. Se fòs ou ki sous la. Moyiz di, veye, pa janm mete nan tèt nou se kouraj nou ak fòs ponyèt nou ki te ban nou li. M renmen, m renmen finalite a. Moun anlè m yo, moun anlè m yo. Sèl jan pou kouri dèyè ògèy, sonje kote w sòti. Ou pa dwe gen memwa kout. Kisa m di anlè a la? Anlè a, anlè a, kisa w dwe fè? Sonje kote w sòti, ou pa dwe gen memwa kout. Detewonòm 8, vèsè 18 a 19. Moyiz pral di yo sa. Pa janm bliye, nou te nan dezè a. Detewonòm 8. Vèsè 18, 19. Epi apre sa, w kab li vèsè premye jisko vèsè 5. M p ap pran tan pou m li li. Paske m ap fini la. Gen nan nou memwa nou kout. Moyiz pral di pèp la. Vèsè 18. Chonje se Senyè a, Bondye nou an ki te ban nou kouraj. Pa janm bliye sa. Se Bondye Senyè a ki ban nou kouraj pou nou rive kote nou rive a. Se li menm ki te fè nou rive gen tout richès yo. Paske li kenbe kontra li, li te pase ak zansèt nou yo. Epi l ap kenbe l jouk jodi a. Se pa fòs ou. E sa fè m di anlè a pou n reponn pou mwen. Sonje kote soti, piga w gen memwa kout. Sa vle di fò w rekonesan. Se larekonesans k ap pwoteje w kont lògèy. Toujou sonje kote ou soti. Ou wè gen anpil nan nou, lè y ap tande n ap pale jodi a, si yo pa t konn kote n soti, ou t ap fè moun kwè sanble w pa t sot sou planèt tè sa menm menm menm. Ou t ap fè moun kwè sanble w se yon lòt moun. Paske ou tèlman ap pale de ou jodi a, kòmsi w bliye kote Bondye soti avè w pou mete w la. Ou tèlman bliye, kounye a w ap pran pòz sou moun. Pèsonn pa ran w ankò, pandan ke se nan ran sa menm ou te sòti. Kounye a moun pa ran w ankò. Ou tèlman bliye kote w sòti menm ak Bondye kounye a. W ap fè enteresant. Veye kò nou. Paske 4 bagay sa yo ka mennen w nan idolatri. Sitou lògèy la ap mennen w nan idolatri paske w pral vin tèlman kwè se ou ki kichòy, ou pral bliye Bondye. Frè e sè, maten an, si w santi w te tonbe nan youn nan bagay sa yo, veye kò w. Veye kò w. M ta renmen w gade moun ki bò kote w la, di sa, di l, sonje kote w sòti, tande. Di yon lòt moun sa, di l sonje kote w sòti. Sonje. Si yo sonje, 10 an de sela, se pa konsa w te ye. Menm ane pase, pa konsa w te ye. Pa konsa w te ye. Donk, pa monte tèt ou. Pa monte tèt ou. E m ap fini ti pawòl sa sou kesyon ògèy la pou m di a chak jèn k ap koute m. A chak moun k ap koute m. Valè w. Èske legliz ap koute m la? Valè w pa depann de sa ou posede. Valè w pa depann de konesans ou. Ou gen valè paske w kreye a limaj de Dye. Pa janm kite w panse kay sa w vin gen an vin fè w pi enpòtan. Bon mezanmi, on kay wi, ou vin santi w plis. Pi chak nivo etid ou pran, ou santi w plis. On lè w ap pete wi. W ap pete. Bon, e si pa aza ou pèdi ni kay la, ni konesans lan, ni lajan, ou tou pa anyen ankò? Kòm se bagay sa w te kwè k te fè w kichòy. Ou se moun, ou kreye a limaj de Dye. E moun k anfas ou a tou, li kreye a limaj de Dye. Se sa k fè w enpòtan, se pa sa w posede. M gen plizyè moun legliz la m konnen k fè metriz, ki gen nivo metriz. Piga nou panse mesye paske nou gen nivo metriz, kounye a nou gentan plis. Se kòmsi, kòm m ap pran egzanp sou mèt Joas, m konnen gen metriz, mèt Dexen, epi yo te rele w Dexen, Joas, kou w fè metriz la w vin Dexen plis. Joas plis. Didson plis. Epi w vin gon kay, kon w gen kay la w santi w vin pi gwo. Lè w ap mache, w ap mache yon jan pou yo ka, pou ka wè, tout moun wè, ah, m gon kay kounye a, m gon kay. Bon, si pa malè menm ou ta gon ti monnen sou kanè bank ou, vin santi menm bon. Dèyè w vin pi laj, lè w ap mache. Epi lè w ap pale avèk moun, w ap di moun yo, nou gade m byen, m se yon reyisit. Gade m, gade m, wè m reyisi. Se paske m bay tèt mwen disiplin. Se paske m travay anpil. Ou si? Ou erè w fè. Ou wè Bondye fè w gras kanmenm ou rive kote w ye a. Epi w kanpe w ap fè moun konprann se paske w tèlman se yon nèg ki disipline, tèlman se yon nèg ki swiv prensip, ki fè efò. M konnen ou fè efò, m konnen li bon pou gen disiplin. Men piga w janm met nan tèt ou se bagay sa k fè w rive kote w ye a. E kèlkeswa sa w ap gen nan lavi, kèlkeswa nivo w ap rive, sonje Bondye. Pyèj nimewo 1. Repons. Gen yon sèl Bondye. Nou pa ka wè li. Se li sèl pou nou. Alò, ranje sa kounye a, m ap pral repete imaj, kounye a m ta renmen nou repete repons yo a tou, pou m wè si nou tou al ak repons lan tou. Ki premye pyèj ke nou genyen nan lavi nou kòm kretyen ki ka mennen nan idolatri? Se imaj. Mentnan, kisa n ta dwe fè pou n pa tonbe nan pyèj sa? Gon sèl Bondye. Nou pa ka wè l. Se li sèl pou nou adore. Dezyèm ranje. Ki dezyèm pyèj? Sediksyon anlè a. Moun yo pa tande. Pa tonbe damou richès. Renmen Bondye ak tout kè ou, ak tout fòs. Dezyèm ranje a, m ta renmen nou fè menm bagay la tou. Gon dezyèm pyèj moun ka tonbe ladan ki rele sediksyon. Ki repons pou li? Pa tonbe damou richès. Renmen Bondye ak tout kè w, ak tout fòs ou. Twazyèm ranje, relasyon. Ki repons anlè a? Kraze tout relasyon sa yo ki pa, epi pito pèdi yon moun olye w pèdi Bondye. Alò m ta renmen ranje a, kòm nou tande sa kounye a, kisa pou pa tonbe nan pyèj relasyon? Kraze kalite relasyon sa yo epi pito pèdi yon moun ou pa pèdi Bondye. Katriyèm ranje, ògèy, kisa k dwe fèt? Sonje kote w soti. Sonje kote w soti. Ou pa dwe gen memwa kout. An nou repete sa nan ranje sa. Kesyon pyèj ògèy la, kisa n dwe fè? Ou pa dwe gen memwa kout. Kounye a, ansanm, ann tout moun di sa ansanm nèt. N ap pran youn aprè lòt. Genyen premye pyèj ki ka fè w tonbe nan idolatri. Se pyèj imaj. Kisa w dwe fè? Kisa w dwe gen nan tèt ou pou kesyon w pa tonbe nan pyèj sa? Tout moun nèt. Konnen genyen yon sèl Bondye, moun pa ka wè l, e se li menm sèl pou nou sèvi. Trè byen. Dezyèm pyèj. Tout moun, èske nou sonje dezyèm pyèj la? Sediksyon. Kisa pou n pa tonbe ladan pou n fè? M pa fin tande. Pa tonbe damou, renmen Bondye ak tout kè w, ak tout fòs ou, frè e sè. Twazyèm pyèj, relasyon. Kisa w dwe fè ak relasyon sa yo k ap mennen w lwen Bondye? Kraze yo. Epi, pito ou pèdi yon moun, men w pa pèdi Bondye. Katriyèm pyèj, ògèy. Kisa w dwe fè pou w pa tonbe nan pyèj ògèy? Sonje kote w sòti. Piga w gen memwa kout. Paske Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Chwazi lavi. Chwazi lavi en renonçant à l'idolâtrie. Chwazi lavi lè w pa chwazi fè okenn imaj pou adore. Chwazi lavi lè w pa kite kè w al renmen lemonn, men w renmen Bondye sèlman. Chwazi lavi lè w pa kite w al devlope relasyon ki pral fè w al imite vye bagay ke w pa ta dwe imite. E chwazi lavi lè w pa kite ògèy anvayi kè w pou w rete dan limilite. Ke Bondye beni nou maten. Chwazi lavi. Chwazi lavi. E si w nan asanble a maten an, ou santi ke w te tonbe, nou pral priye kounye a. Nou pral priye. Si w te vin la tou poko aksepte Jezi Kris kòm Sovè w, ou santi ke sa k ap di la, ap di, waw, mwen te lwen Bondye, se moman pou w repanti. Pou di, Senyè, m vle tounen vin jwenn ou paske m te nan idolatri san m pa t rann kont sa. An nou fèmen zye nou. Si w potko janm aksepte Kris kòm Sovè w, priyè w ta dwe fè maten an la, se priyè pou w repanti, pou w envite Jezi vin abite nan kè w. Si ou te gentan aksepte Kris kòm Sovè w, men w te gentan tonbe dans le piège de l'idolâtrie, soit par des images, soit par la séduction nan mond sa, ou vin renmen mond lan plis pase Bondye, swa par des relations ke w te devlope ki te vrèman malsèn, ki t ap mennen w nan idolatri, swa par l'orgueil, se moman pou w repanti, pou w di Bondye ede w. Papa nou ki nan syèl la, men pèp ou a devan w. Ou pale, pitit ou yo te tande. E m konnen pitit ou yo ki la, tande vwa w. Yo konnen ou pale ak yo. Tanpri, Pè, tanpri, padone nou. Padone nou. Si nou te tonbe. Anpil fwa, nan chèche lavi, nou chwazi lamò. Nou plis vle depann de tèt pa nou olye nou kite se ou k ap mennen nou. Anpil fwa nou di se nou menm ki pou pran responsablite vi nou pandan ke w vle ke nou rete depann de ou. Aprann nou responsab. Pou n de moun ki responsab. Tout sa n dwe fè pou nou fè yo. Men prezève kè nou tou, Senyè, de lògèy. Prezève kè nou de tout atitid dendepandans anvè ou. Paske malgre ou rele n pou n responsab, men w vle pou nou depann de ou. Tanpri, ede nou fè diferans sa. Pa san pitit ou a ki te koule alakwa, m ap mande w tanpri, Pè, fè nou gras maten. Petèt gen nan pitit yo ki la, k ap tande w maten an, k ap santi ke vrèman yo gen de relasyon ki pa sèn, k ap mennen yo lwen. Yo poko konn kòman yo pral fè pou al kraze relasyon sa. M ap mande w yon favè espesyal pou yo, ke ou menm menm ou kraze relasyon sa pou yo. Si w wè yo sensè. Ke ou menm ou ranje lavi yon jan pou kraze sa pou yo. Si w wè yo vle sa tout bon vre. Ede n debarase nou de tout imaj, tout reprezantasyon de ou menm, pou nou sèvi w an espri, an verite. Ede nou maten an pou nou pa renmen lemonn. Pou nou sèvi ak lemonn, paske ou kreye lemonn pou nou. Men pou nou pa renmen lemonn, ni sa k nan lemonn. Yo o sèvis nou, nou dwe sèvi ak yo, men pa janm kite kè nou renmen yo. E pwoteje kè nou de lògèy, ke limilite kapab anvayi kè nou, pou nou rete enb nan prezans ou. Kèlkeswa kote ou rive avè nou, pou nou pa janm bliye kote ou soti ak nou. Pou nou toujou di, sa nou ye jodi a, se gras a ou. Mèsi pou sa w ap fè nan mitan nou kounye a la. Ke volonte w fèt nan vi nou. Si nou reklame tout gras sa yo maten an, Pè, se nan non Pitit ou a Jezi, ki vi, ki règne au siècle des siècles. Amen. Jan n te anonse li nan debi sèvis la, nou gen yon gwoup moun ki avèk nou maten an, ki te chwazi lavi egalman. Yo chwazi lavi paske yo konprann ke yo dwe etidye la parole de Dieu pou yo kapab konnen pawòl Bondye davantaj, pou yo kapab sèvi Bondye pi byen, obeyi li. Se nan moman sa ke nou rive kounye a la pou nou remèt a ekip sa yo pachemen sa pou n di yo travay ke yo te fè a te byen. Chè etidyan, chè etidyant, chers membres du corps professoral, chers parents et amis, distingués invités. C'est avec une profonde joie et un réel sentiment d'accomplissement que je prends la parole aujourd'hui en tant que responsable du Centre d'études bibliques internationales Bâtisseurs du Royaume pour féliciter cette promotion, ces deux promotions de femmes et d'hommes dévoués qui reçoivent aujourd'hui leur certificat et leur diplôme en théologie. Après des mois d'études, de prières, de recherches et parfois de sacrifices personnels, vous avez franchi une étape importante